Kenji Show. Bonswa tout moun, byenveni nan Sak Pral Fèt la, m pa di nan emisyon pa m, nan Sak Pral Fèt la. Alò nou kapab wè ke m gen 2 bèl moun ansanm avèk mwen, mwen gen Tidjo le gestionnaire e Hélène Saint-Lô the boss. Aha. Alò, m ap ban nou ti chans pou nou prezante tèt nou. Bon, byen ke tout moun konnen kiyès nou ye deja, hein, Tidjo? Sa fè lontan ou pa vin rann nou vizit bò isi. Hein? Kache? M kache. N ap rekile pou n mye sote. M ap salye tout moun yo. Gade yon kout pik. N ap rekile pou n byen sote. Kyèt! M ap salye tout moun yo. Tidjo le gestionnaire li ye. E nou la nan kay la pou nou pale avè w. Mèsi pou envitasyon an. Se sa l ye. The boss. Bon, mwen m pa bezwen prezante tèt mwen, depi nou wè, nou jis wè m la, nou gentan konn kiyès ki la, se Bossy Hélène. Epi, se sa l ye, nou konnen m te la deja, epi m toujou la, wi, toujou la, konsa bagay la ye. Depi l avèk Ti Joe gen bagay k ap kwit. Mezanmi, bon, m pa konn sa k ap kwit lan non, men mezanmi, le pèp. Le pèp, le pèp 2020 an pral vrèman chofe pou 2 moun sa yo, paske moun sa yo gon bagay yo vin prezante nou la. Donk, m ap kite bòs lan pale avan pou bòs lan di m sa l vin fè la, de ki sa l vle pale, paske m pa ka pale pou li. Bon, m ap pase lapawòl a Ti Joe avan. Ok. Avan tou, ben, m ap ba w pale avan. Degaje nou non, epa w genlè timid, Ti Joe. Ki sa m vle nou pale? Ah, sa m vin prezante w la? Wi, sa w vin prezante m la. Bon, se sou ke bon, mwen menm avèk Bossy, bon, m rankontre Bossy dènyèman, e m ka di ke m pran l an men, sa vle di ke nou ap travay sou anpil pwojè la. Ou sanse manager? Ya. Fòk ou fè l fè yon mizik wi, men m ta renmen l lage yon mizik wi. Tout sa ap vini. Videyo bagay. Tout sa ap vini. Ase bòs lan lòt jou m te l ap chante gen bagay wi, e fanm nan konn bouje. Gen bagay, gen bagay. Donk nou gen anpil pwojè efektivman. E se pou sa nou la, nou gen anpil pwojè nou pral prezante trè pwochènman an 2020 an la, k ap vini la, n ap travay sou anpil bagay pou nou divèti moun yo. Sa vle di ke byento n ap parèt avèk pwojè yo konkrètman pou nou prezante piblik la. Bon Elèn, m konnen ke ou gen chèn YouTube ou an la, ou pral vrèman, bon, fòk ou pale a pèp la, paske sa ou pral fè sou li an, m pa konnen, bay moun yo kisa l pral ye, paske gen moun k ap vòlè bay moun pou yo fè lajan sou do moun. Bon, m poko ap lage kisa l pral ye, sa m pral remèt yo, m ap kenbe l an sipriz toujou, men la sèl choz ke m ap avèti tout moun ki konnen ke yo gen videyo Bossy Hélène sou paj yo, e sou paj YouTube yo, m ap ba nou, m ap konseye nou pou ke nou kòmanse retire yo paske m pral bloke tout, paske m prefere di nou pa jantiyès kòmanse retire l tan ke, ou konprann, paske se konsa l pral fèt. Bon, pa Pou yo respekte afè moun. Pou nou respekte afè moun, paske nou gentan fè kont lajan nou, m pa gen pwoblèm, m ba nou chans lan. Men se le bon moman pou nou retire tout videyo m yo. M ap mande nou avèk sajès, paske m prefere fè l pa jantiyès konsa, ok. Retire, kòmanse pa retire videyo yo depi kounye a, paske pral gen bagay. Apre sa, pou lè bagay yo rive sou nou, pou nou pa di mechan. Paj. Lè fini pou nou pa, nou konnen m se moun ki trè nice tou, menm si nou konnen m pa jwe dèfwa. Men avan tou, m se moun ki trè nice, fè ke m prefere di l konsa, kòmanse retire videyo yo. Evite pa kapon. Ok. Wi, se sa. Evite pa kapon. Jisteman, evite pa kapon. Donk, efektivman, nou pa oblije fè sa. Tout videyo Elèn Bossy te gen sou YouTube, moun pran yo nan live, bagay sa yo, san otorizasyon l, ki sou paj lòt moun, nou pral oblije pran videyo sa yo, n ap oblije avèti YouTube, donk pou moun ki gen videyo sa yo, efektivman, bloke yo, paske retire yo, paske ofisyèlman, nou pral travay ansanm, videyo sa yo pral sou paj li kounye a. Sa vle di ke nou pral bloke tout bagay, nou pa gen chwa fè l, retire videyo. Bon, ok, kòm nou di ke nou gen anpil bagay nou pral fè, men menm si nou gen kèk sekrè nou ta renmen kenbe, men fò n bay yon entwo kanmenm de yon egzanp de kisa n ka pote pou moun yo an 2020 an. Bon, 2020 an, efektivman, nou gen, nou konnen Elèn gon yon vi, m ka di, sou Facebook la, sou rezo sosyo yo, epi vi pa l tou. E prezantman nou pral travay sou, nou pa ko, nou gen anpil moun n ap chache ankò la pou travay avè nou, pou n ekri. N ap travay sou yon show. M pral travay sou yon show avè l. Yon show télé-réalité? Télé-réalité. Oh, nice. K ap gen anpil verite ladan. Sa vle di ke la, n ap Exactement. La n ap fè kontak yo. La vie de Hélène Saint-Lô. Gen bagay. Lavi bòs lan. Gen bagay. Wi, m santi ap gen bagay. La, prezantman la, nou pa bay, nou pa bay twòp punch, men prezantman la, n ap chache kontak yo paske gen de non moun nou pral site nan videyo, fòk yo ban n otorizasyon. Otorizasyon. Sa vle di ke prezantman n ap chache kontak yo paske gen bagay. Oh, sa son pwojè vrèman ki pral vale teren. Alò, an 2020 an la, n ap parèt tou frèch, konprann, tou mûr, bon bagay nèt. Epi gen yon emisyon talk show tou nou pral fè. Nou pral fè, nou pako, n ap travay sou li. Kote ke n ap kapab bay anpil moun opòtinite avèk anpil moun pou eksprime yo, sitou via réseaux sociaux, tout ça, tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux et tout. Fè ke n ap gen des invités, epi n ap partager des idées aux gens, et c'est tout ça. Oh, men se pafè. Pandan w ap pale de rezo sosyo, mezanmi, depi kèlke tan la, m wè rezo sosyo an pyeje. Yo cho. Rezo sosyo an, li cho. Dèfwa l cho. Bon, m pa ko janm wè l frèt, non, li toujou cho. Pral gon lanmò. Mezanmi, rezo sosyo sa, mezanmi, si jan m wè l lan la, e konsa l ap kontinye, Ti Djo, ka gen lanmò, wi. E pa jwèt, non. Ka gen lanmò, wi. E pa jwèt, non. Paske bagay yo, jan m wè y ap vale, bon. Mwen menm bon gen kèk ti bagay mwen wè bon fòk mwen di sa m wè. Di m, di m de twa bagay ou wè pou m wè si nou wè menm bagay. Pataje avè m. Men m pa konnen. Bon. Si nou tout ap gade fòk nou ka wè gen de moun nan moman la sou rezo sosyo an. K ap fè aktyalite an. K ap fè aktyalite an, se Blondine Ferdinand avèk Florence Duré, an, madam Duré an. Donk, de moun sa yo, Nou ka di nan moman medam yo ap byen pase, medam yo ap fè lajan. Medam yo ap fè lajan mezanmi, medam yo ap fè lajan. Alò si yon moun gen tan pou pale medam sa yo, male tan ou ap pèdi. Men Elèn kijan ou wè bagay yo ou menm? Ah, machè m pap baw manti. Kòb kap fèt wi. Byen pase se, se, sa se ofisyèl. M pa gen pwoblèm, yo tou lè 2 ap byen pase. Men ou konnen Blondedy poko ka byen pase menm jan a Flo. Paske, oh, oh, bon. Ben, fò m ba w poukisa. Poze m, poze m kesyon poukisa. Pale, pale. Marjorie ap bat ou, wi. Oh, mezanmi. Marjorie tout gate. Marjorie pouri l nèt. Wi, anben pale non. Bon, e afè pa m Marjorie parèy mwen. Ou wè sa? Paske menm depi fanm nan ap fè kòb, li use mind li. Moun nan di se tout jan pou l fè kòb. Konprann? Bon, m ba l respè a. Gen moun ki ka panse l di sa konsa vrèman. E poutan, Men se fason l pale l. E fason l pale pou de vrè. Non, e konsa l pale pou de vrè. Gen dwa gon Se langaj li, se pwononsyasyon l, se konsa li pale. Non, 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 Elèn, gen de fwa, moun nan fè bòz nan tout jan. Non, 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 sa se pa bòz, sa se pa bòz. Alò lè l te di kaye a, e te vrèman konsa l pale? Oh my God. M pa kwè konsa l pale. An men, bon, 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 gade, gade. Ou tiye balèn. An men timoun, pale non. Pale non timoun. Mezanmi fò nou bay ti blag nou tou mezanmi. Ou konnen fò nou fè, fò nou bay blag paske ou konprann lavi an sa, depi ou pa bay blag se strès k ap anvayi w. Ou konprann? Fò nou, fò nou ri. Wi, an nou rete nan sa n ap pale an. Se afè pa nou. Ok. Tankou m t ap di. Ou di konsa. Nan sans ke m di Florence ap toujou byen pase, pase e Blondedy, se kote, kòman m te ka di w sa? Premyèman, pa bliye, menm si Blondedy te la avan Florence, ok, on s'entend là-dessus, nou pa, nou, nou, mwen nou konnen mwen m se san filtè, m lage bagay lan jan l ye. E wi, e popilarite Blondedy te kòmanse avan, kòm j'ai toujours mentionné nan, nan live mwen, whatever. Cependant, Sa pou nou, pou nou konprann. Gade Ti Djo, Ti Djo. Ti Djo ka manje m la. Bon, bon, wè, Ti Djo pou Blondedy la, l te ka manje m. Pa pou youn, pa pou lòt. Pa pou youn, pou pa pou lòt. Pran nou pou egare. Ann ale, ann ale. L'enquête se poursuit, hein. Oui. Continue, continue. Rancœur. On dit rancœur. Kounya la, e se sa, bon, men kòman w bagay. Florence, li menm li pa nan gade dèyè, li pa nan fè pou fè moun wè, li l ap fè yon bagay ke l renmen, ke li vrèman santi l byen nan po l. Dan lavi, ou se yon fanm, m se yon fanm. Ou konn sa m ap, m pral di w lan la. Depi w ap fè pou fè moun wè, ou manke yon bagay. Bon mwen yon moun ou mèt di m sa w vle, depi w ap fè pou fè moun wè, epi depi w gen hèn kont yon fanm parèy ou k ap avanse, ou gon pwoblèm. Tankou mwen menm m se yon moun, Tankou wè ou bèl, ou bèl fi ou ye, ou toujou fresh, ou toujou nice. M renmen moun konsa bò kote m, m renmen lè m ap hang avèk moun konsa. Depi lè m te pli jèn, lè m ap sòti, m renmen pou tout medam mwen yo byen frèch. Se sa k fè nan moman, lè m nan jenès mwen, piske nan gwoup pa m nan, se mwen, ekonomikman, mwen ki te un peu plus plat. Ou konprann? Bon, nou p ap bay manti, tout moun nan Montréal nan konn sa. M pa janm al magazine pou kont mwen lè m pral sòti. Paske zanmi m yo, tou kwòch, tou parèt mal. Parèt mal. Ou santi l enferyè a ou menm. Egzakteman. M vle pou nou tout byen nice epi pou nou santi nou byen nan po. Paske si nou 10 la epi gen 2, 3 ki frèch epi tout lòt yo kraze, manke yon bagay, li gou, m twouve li enjis. Fèk mwen. Ok, ki kote w vle vini pa rapò a kesyon m mande w lan? Ok, kote m vle vini avè w se ke Florence li menm, nan gwoup medam ni yo, ou wè yo tout se yon pakèt moun ki nice, ki sur de tèt yo epi yo gen tèt ansanm. Y ap mache, tout sa y ap fè yo gen tèt ansanm. Medam Flo Nation yo. Flo Nation yo. Tout Flo Nation yo gen tèt ansanm. Y ap fè yon bagay la, Florence se yon moun ki renmen, ki pran konsèy, ki renmen tande moun. Ou konprann? Menm lòske mari l pale avè l, li tande. Zanmi l pale avè l, li tande. Konseye l la, li tande. Tandiske èks zanmi m, Blondedy Ferdinand, li pa renmen pran konsèy. Se yon moun lè w pale avè l, l ap montre w kòmsi li pran konsèy, men depi w ap vin eseye di l kwa fè, l ap rayi w. Li pa, paske dan lavi, fò w kapab gon moun ou koute. Fò w kapab gon moun, kòmsi fò ou fokis sou yon bagay la, men li toujou bon pou gon sipò. Ou konprann, ou pa ka konprann ke ou ka kraze tout moun tou. Blondedy li menm li pa renmen tankou gen bèl moun bò kote l, li pa, li tyen aske se li menm ki toujou pli bèl. Li tyen aske se li menm ki pou pli avanse ke tèl pèsòn. Pa egzanp, si w avè l la, li wè ke w ap, w ap avanse avè l, ou gen opòtinite pou w kapab avanse. Ou gen yon potansyèl lakay ou kote ke ou ka pase devan l. Li gen yon pwoblèm a sa. Se la m vle vin avè w. E yon lòt bagay tou, e li, m pa gen pwoblèm ke gon bagay li gen nan li, bòf. Mwen m gen lakay mwen men m pa gen egoyisite lakay mwen, kòm m toujou nan tèt mwen e mwen k bòs. Konsa m te toujou ye nan jenès mwen jiskojòdi m konsa. Ti Djo wè sa lakay mwen tou. Men, tankou si m gen mari m, pa gen bagay bòs. Gason rete gason. Konprann non, se kòm nan yon mezon, fi an gen bagay pa l, gason an gen bagay pa l, men m toujou konnen ou pa ka pran yon desizyon tout sèl san ton homme. Tu comprends? Yes, exactement. Ça se fait à deux la. Men si w ap gade, lè m te byen byen avèk Blondedy, si l gon bagay pou l fè mari l lan di l non, no matter what mari l di l non, jusqu'aujourd'hui tu peux le constater, depi l vle fè l, l ap fè l. Wi, paske gon emisyon l te fè, li te fè yon entrevue nan yon emisyon dènyèman, li te di sa, li di konsa ke sa l ap fè a li renmen l. Exactement. Menm si mari l, li konnen mari l pa alèz avè l, men li renmen l, li fè l. Voilà. Paske pou l fè tèt li plezi. Men li pa sipoze konsa. Anben bon. Li pa sipoze konsa. Gen de moun ki konsa. Kòmsi li menm, li wè, se kòm mwa, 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 se je, je, se tèt pa l, li pa kè de pèsòn dot, pi menm si w pa ta kè de pèsòn dot, men si gon lòt moun ki gon opòtinite l ap fè afè pa l, lèse l fè. Lèse l avanse. Alò, mwen menm sa m ta bezwen konnen. Li menm li gen pwoblèm avèk sa. Ban m poze Ti Djo kesyon an. Talè m ap vin sou ou. Pa gen pwoblèm non. Ti Djo. Wi, wi. Sa w panse ou menm de 2 medam sa yo? Bon, se yon kesyon an jeneral. Ban m kisa w panse de Florence, kisa w panse de Blondine? M ap fè yon rektifikasyon pou madam, pou Bosi, li di ke. Pou bòs la, fòk ou bay moun nan grad li, pa gen madam la. Fò w ba l grad li, monchè. Jisteman, li di ke se Blondine, men se pa sa. Mwen, jan w poze m kesyon an la, m jeneral. M di sa m wè, paske lè de moun, bon, lè yon moun popilè, fòk yo pale de ou. Donk, lè m ap, si m fè yon kritik sou Florence oubyen sou Blondie, m fè yon kritik sou sa m wè y ap vann mwen, e mwen k peye telefòn mwen, m gen dwa fè l. Sa vle di ke m ap peye entènèt mwen, e y ap vann yon bagay ba piblik la, sa vle di yo popilè pou sa. Sa vle di si w pa ka pran kritik, e sa fè yo di w metye sa pa pou ou. Ou oblije. Donk, e pou m reponn kesyon an, se de medam k ap byen pase. Nou pa ka bay tèt nou manti, y ap byen pase nan moman an. Sa se moman pa yo. E jis sa m ka di se ke fòk li pa derape. Paske m santi li pral. M santi bagay sa gen lè gon derapaj ki ka menm mennen a lamò. Gentan gen derapaj la. Paske gon bagay lò. Paske bagay yo pa senp non nan moman. La preuve est grande. Epa yo rale zam sou mari. Sa w di m la? Wi, yo rale zam sou mari Florence. Wi. Oh! Wi, bagay epa mwen k ap di l. Mari Florence monte live. Avèk telefòn li, polisye tout sa yo menm arete ti dam nan k vin ni nan Ou tande bagay sa ti Djo? Bon m wè bagay yo men kòmsi bagay yo tèt anba paske. Pa gen bagay tèt anba depi gen lapolis ti dam nan menm li pa bòz li pa bòz bagay sa pa bòz paske ti fi an paske je comprends rien la. Bon. ti, gon ti dam nan, gon ti dam ki monte, oh, oh, fò m pale. Nou konnen mwen m depi m. Non Elèn paske la sanble m ta anvi bo yon bagay paske sezisman pran m la, sezisman pran m. Ok. Non m ap pran ti poz, koupe, koupe pwodiktè, m ap pran ti poz, oh. Sezisman pran m la wi. Ouh, m manke mouri. Ou anfòm wi kounye a. Non kounye a m poze. M manke mouri. Oh, m pa ka pran sezisman non pitit. E pa ti sezisman. Rale zam ou di. Wi. Nan gwo Miami ou Florid pa konnen. Tout bon, bagay serye. E tout moun k ap tande m la, yo konnen se pa bòz m ap ba, m ap lage. E si m ta lage yon bòz, konnen m t ap fimen l pou kont mwen paske yo wè l. Oh. Yo wè bagay la, an plis tifi an, e kote, ki te, kote li di pou l ta santi l byen la, fò l ta bay, e, e m pa ka di mo l te di an nan show an, li trete Florence de bal. Sa se Li di pou l ta santi l byen. Kote l fè, li voye tèks lan ale, kote li ekri an, kote li ekri an. Nan tèks lan, li di pou l ta santi l byen, fò l ta bay Florence 2 bal. Ok, epi. Non, non, li te di 2. 2 bal, 2, 2 katouch monchè. 2. 2 katouch. She was gonna shot her like two times. Ok? Oh. That's what she said. Pi la, apre sa, Florence pran yo, li, Florence pran ni foto tifi an, ni sa l te ekri yo, li pibliye yo, li mande èd pou yo ede l retrase l. Ou konnen Florence se Florence, se fi yo li ye. Live wi, bon pou live ou an m te wè live ou an. Talè non, m pral rive la avan, talè m ap ba ou tikal pa tikal. Pou ka byen pran, paske sezisman sa w sot pran la, ou konprann, e pa ti sezisman. Kounya la, e Florent, Flo li menm, li mande pou yo ede l touve tifi an. Ou konn, se Flo k ap, se Flo l ye. Flo pa menm pran 5 minit yo gentan ba l tifi an. Yo di, ede m tou, men sa, men foto an, men sa l te ekri, ede nou touve tifi an. Pa menm 5 minit yo gentan jwenn tifi an bay Florence. Yo gentan jwenn idantifye l ba li, tou sa. Oh, oh, bon, menm kote an tifi an gentan fè yon videyo rapid pou l mande Flo eskiz, e, se e pou sa l te ekri an, li pa t konn si l t ap, men tifi sa tèlman te pè. Men èske e menm tifi sa ki te al tire sou mari l la? Se la m ap vin avè w, m pa, m poko ka konfime si se menm tifi an, men se aprè ke li fin lage mesaj sa epi y al tire sou mari Florence nan restoran. Epi gon lòt bagay tou, e avan ke tifi an al tire, al rale zam pou l tire Marie Florence, Manon, ou konn sa k rive, m te nan yon live, m nan live lan, m di wè, m tèlman konn Blondedy, pou videyo sa ke Florence fè, pou jan Florence byen pase nan ti kal videyo li gentan lage an la, tèlman nou wè pou videyo l pral lage avèk Blaze One nan, avèk Blaze One pi Haitian Fresh lan, pa rapò a bagay Walmart lan k ladann, paske moun ki choute sou videyo, ki nan videyo sou lòt, se Blondedy, li menm mete yon moun k ap fè grimas pou montre kòmsi Florence k ap chante mal, ti ten an, sa e nan videyo nan videyo Blondedy an. Kounye a Florence li menm ou konnen se yon moun ki smart, li pa vle site non moun ki pase pou li, li menm li lage imaj epi li lage, ou konn Florence li menm li lage vrè bagay la. Nou pa ka bay manti, nou konnen Blondedy gon dosye vòl, kote li t al vòlè nan Walmart. Kounye a. Ah, non, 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 la, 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 je t'arrête là. Non, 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 la, je la, je bay tout bagay yo. Non, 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 je t'arrête là. Wi, Blondedy gen dosye kote li t al vòlè nan Walmart, se pa mwen ki mete l. Sa m te konn tande l, men pa yon blag li te ye, yo toujou ap akize moun. Non, li pa blag, li pa blag. Nou pa pral vin bay. Mwen di nou, menm jan si Flo, menm si nou wè ke m renmen Flo. Yon jou, lòske Florence t ap voye yon kaka, mwen m ap di men kaka l voye wi, e konsa m ye. Mezanmi. Jan w wè m renmen Florence la, li fon bagay mal, m ap di Flo, men bagay sa pa bon non sa w fè an, e afè pa mouye. Bon sa k pase ak bagay Walmart la la? Bon, e dosye Walmart lan tonbe nan videyo Flo an, kounye a Blondedy wè, li pral mal pase, paske bagay, Blondedy ka fè buzz pou l kraze, eseye imilye Florence. Se fanm, l ap di bagay pou kraze l, ok Florence pa si e li ki te mete Florence, ok, men Florence li menm se prèv li lage. Blondedy son. Ti Joe pa pa di anyen. Blondedy te vòlè vre. Blondedy te al vòlè wouj a lèv, Blondedy vòlè soutyen, vòlè kilòt nan Walmart. Dosye an sou, dosye an li sou Google. Blondedy plen lajan, bay sa m pa kwè. Non, non, Blondedy pat gen lajan. Li plen lajan, e pa sèl moun ki pral nan bay sa mezanmi. Non, non, se avan yè la. Se Flo ki bay, se Flo ki bay Blondedy. M pa kwè bay sa, mwen ou kwè bay sa Ti Joe. Sèl sa m ka di, Bon, Blondedy te dwe peye Florence. Se Florence ki monte e may e Blondedy e kòman m te ka di w sa, kou l ba li an wi. Kou l ba li an epi kounye a Blondedy shit, kèt man. m te la avan, epi gade jan manmzèl monte avan, baw! Epi Blondedy kòmanse Bon, sa m ka di, se ke depi nou pa ka kache l non. Depi moun gen popilarite, w ap toujou jwenn bagay sa yo, w ap toujou jwenn buzz. Kritik. Sa pa buzz. Buzz se lè bagay lan pa vrè epi yo kreye yon bagay konsa. Ou pa konprann? Dosye Blondedy sou Google. Ok, bay, bay, bay Ti Joe di yon mo. Foto l nan bay lapolis tout sa. Bay Ti Joe di yon mo, m pa vle w di l buzz. Ou mèt pale men m pa vle bay buzz lan. Depi w ap pale de medam sa yo, l pa pran poz vre non. Ah, konsa ba yo. An men Ti Joe ki sa w ta di. Wi, depi w popilè w ap jwenn bagay sa yo. E kès ki di m sa Elena di l t al vòlè nòmalman m pa gen prèv. Sa se akizasyon m ka di yo ye. Hello. E Bòsi sot di talè a, e gen prèv kote ti dam ta, ti dam ki t al tire t ap tèks a Blondy. M panse ke si Èske j'ai dit li t ap tèks a Blondedy? Non, e pa sa l di. Tout moun la tande m pa di sa. Non, j'ai jamais dit ça. Ou pa tande byen non. Vas-y, pale, pale, pale. Li di, li ekri yon tèks, li di si l te jwenn Florence pou l ta santi l byen fò l ta ba l 2 bal. Moun y ap wè si w di verite ou pa, ou mèt pale. Epi Florence pran mesaj yo, li afiche yo sou Facebook, li di ebyen l twouve dam nan. Aprè dam sa, li fè yon videyo pou l mande Florence ekskiz. Depi m pa gen prèv pou yon bagay m pap di l. Ça, je l'ai vu, ça, je l'ai vu. Merci. Men li di ke se Blondy ki voye. Blondedy, Ralph Janvier, wi. Li di, li di w se Blondy avèk Ralph ki voye al tire mari Florence nan. E pa sa w di, e pa manke di Flo. E pa sa w di. Yes, se sa l ye. Se sa m di menm. Akizasyon konsa paske pa ko gen prèv. Rèd wi. Jalouzi. Pa ko gen prèv. Sa vle di ke lè yon bagay, nenpòt bagay ki rive Florence de mal la kounye a, y ap di se. Wi, men kòm, wi, tout, depi w pa byen ak yon moun, ou bay rive w, yo di e moun nan ki fò. Wè, men lòske w gen prèv. Men dèfwa. A tab, se. Ben voyons donc là. Lankèt est en cours, ou pa ka akize moun. Dèfwa yo konn di w kwa moun ki tou pwòch ou a e li menm k ap fè w, wi, e pa toujou ènmi an. Gon bagay ou pa konnen, tifi an li gentan vann yo, li gentan di kiyès ki voye l. Bon, ou tande Ti Joe, ou tande Ti Joe. Bon, si, ou pa panse ke yo ka peye. Piga w pa, w ap tounen nan show an pou vin eskize w, wi. Ok. Non, mwen menm, m pa di, m pa di se pa sa l ye. M konnen w, w ap tounen. Non, m pa di. M mèt minoto, m mèt mawo anba kòd w ap tounen vin eskize w. Ti Joe yo pa la W ap vin mande Florence padon la. Bon, si, bon, si, tande. Ou pa panse ke yon moun ka peye ti dam nan pou l fè sa l fè a? Èske w pa panse ke, èske w pa panse ke Non, reponn kesyon mwen avan. Ok, ou pa, men reponn li pral reponn ou, wi, pale. Talè non, èske w pa panse ke. An men kite l fin pale non. Non, non, nou pa batay sou plato an, non, nou pa batay non. Mwen menm, ou pa ka montre m Blondedy. Pèsonèlman. Nou pa ka pale an menm tan tou, fòk nou tande lòt. Non, non. An nou swiv. Lè m ap pale de Blondedy et Florence, m pa fè pèsonalite. Ok, bon mwen menm m pa fè pèsonalite, men mwen menm mwen di w se sa li ye. M pale selon sa yo ban m sou rezo sosyo a, selon videyo m ap gade, chante yo, moun yo ap kritike Florence sou chante l fè, E si te nonm yo nan di l chante mal, sa se, sa se mwen menm. Ok, mwen menm, m gon sibjeksyon m ap fè. Mwen menm, lè l ap pale de Blondie, m santi ke l ap fè pèsonalite. E pa vre. M gon sibjeksyon m ap fè. E pa vre, m konn bay bagay yo jan l ye an. M gon sibjeksyon m ap fè. Ou se sèl moun ki di sa, paske tout moun wè ke mwen menm lè lè Blondedy fè yon bon bagay, menm si ke nou pa pale ankò. Menm si m pa zanmi avè l ankò, mwen menm depi l fè yon bon bagay m di wi. Ou pa wè videyo l lan, m di w li byen pase nan videyo an, men li, li, si m te li menm m pa ta pral choute sou Florence. Mwen di w verite an. Li k bòz lan men manmzèl fò pa bliye pou l te pran grad li jan pou l te pran grad li an l pa pran l konsa. Ok banm banm son bagay. Paske gon kote w rive sista, ou pa oblije choute sou moun pou w monte. M konn sa m di an mwen menm. Bon e sak fè yo konsa la? Bon e sak bon pou mwen menm se bon m pat konn Florence pèsonèlman, m pa konn vi l pèsonèlman men daprè mwen menm se Bon mwen Florence li ye mwen menm. Florence li ye. Nan rezo sosyo kounye a ap pale konsa. Banm fè yon sibjeksyon non mezanmi. Se gras a Blondie. Bon lapè Bondye avèk nou. Amèn amèn. Banm fè yon sibjeksyon. Amèn. Amèn amèn amèn. Mwen menm pèsonèlman, Jenn, sa mwen wè nan bagay Florence avèk Blondie. Lè Blondine te soti videyo l la, nou konn sa m te di? Mwen di konsa, videyo li fè lè l pale de Florence ladan l lan nan chante a. Exactement. Opinyon pa m pèsonèlman sa m te di, m di konsa ke tout fanatik yo k ap k ap joure pou medam sa yo. Ke se bò kote Florence, ke bò kote Blondine, yo gen yo gen dwa wont apre paske tout lide m di medam yo gen dwa toujou bon zanmi an kachèt. E pa vre. Kite m fin pale sa m te di e sa m te panse m ap di. Wi, wi, m konprann. Ok? Apre m pral di w kisa m vin refleksyon m vin fè pa rapò a sa nou sot di la. Mwen di ke medam sa yo gen dwa bon zanmi an kachèt epi Blondine fè chante an konsa pou mete plis chalè, plis buzz paske l konn Ayisyen renmen zen. Epi gen dwa se aranjman l avèk Florence pou l te fè bay yo konsa. Epi men kounye an men Florence ki pral ba w yon replik pa rapò a videyo sa w te lage a. E kòmsi m ta di w, se yon bagay, se yon gè ki p ap janm fini, sa se 1. Men, m te panse medam yo te toujou zanmi, ke yo ap fè sa pou fè bòz. M di yo ka zanmi an kachèt la, mwen pa m konnen. Sitou, mwen wè yon videyo kote tou resamman la, e Florence te deja gentan fache avèk Blondine, wi, lè videyo l fè avèk J-Beatz la, wè l ap chante, chante Blondine ak J-Beatz la, kote chante ki di se renmen m renmen w lan, epi l ap felisite Blondine, li di m te toujou di nou l konn chante, l ap danse sou chante a, l ap bagay, e tout lè sa medam yo pa t byen. Men, si m wè tout bagay sa yo, mezanmi, sa montre w medam yo gen dwa gon afimite yo ap kache sa pou yo fè nou menm piblik la mache, mezanmi. Sa se 1. Dezyèmman, pa rapò kounye a sa Elèn sot di an la, ke gen afè e swa, m byen men bon, m te tande yon ti bri tou ke Blondine te al, yo di, bon, e sa m wè sou rezo a, ke l al, l al plenyen bay Haitian Fresh. Li rele l. Li rele l pou l pa fè mizik. Si w vle m ka ba w jan bagay lan pase. Bon, wi, avan ke w pale, mwen menm m te tande bagay lan. M te tande bagay lan. Sa vle di. Misye gen pwoblèm a verite yo. M te tande bagay lan, Ti Dio, sa vle di, yo di, E jan bagay la pale la, manzè al plenyen bay misye pou misye pa fè mizik avèk Florence li menm a Blaze One, ke l ap peye mesye yo pou pa fè mizik avèk Florence. Kounye a, Haitian Fresh di konsa ke pou m pa ta fè mizik avèk manzè, fòk ou menm avèk li ta rekonsilye avan, paske m pa gen pwoblèm a nou youn. Non, li pa t ap janm, li pa t ap janm rete mizik lan, men li pa t ap janm kanpe sou mizik Florence lan, li pa t ap gen pwoblèm pou l fè mizik avèk Blondedy, sepandan, il faudrait que Blondedy li menm fè lapè avèk Florence. Ok, banm met konklizyon nan sa m t ap di an, ou pral pale. Konklizyon mwen m ap mete an, se ke kounye an la Hélène vin pale de afè, yo di se Ralph avèk Blondine ki voye tire sou mari Florence. Si se vre sa, alò medam yo pa t janm zanmi vre, se mwen ki t ap fè ide. Mari Florence lan di l nan videyo an tou wi. Alò si se, li di ke e moun sa yo ki voye tire l lan. Li menm di Ralph voye tire l, li di l nan videyo an wi. Ebyen si se le ka, si se le ka, moun yo pa t zanmi vre, mwen menm m panse moun yo te.